Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Marckenson Dupuy, anpil moun konnen m sou non sa a, Marckenson Le Black. Jodi a nan pòdkas mwen vin pote pou ou la a, m ap genyen pou pale de yon jèn gitaris ki rele Estimond Lenique. S on jèn gitaris ke anpil nan nou kwaze souvan nan lari a. S on jèn gitaris ke anpil nan nou wè ap jwe sou sèn. E tou s on jèn gitaris ke anpil nan nou konnen ki chaje talan. Men nou pa janm konn pakou li, kote l soti jodi a pou n gen Estimond Lunique. Estimond Lunique s on jèn gason ki fèt nan depatman Nòdès e pou m pa di nan vil Fayton. Fayton ki genyen awondisman li Fò Libète ki chaje distwa, ke anpil nan nou konnen la a. Estimond Lunique te kòmanse jwe mizik nan vil li ankò ki se Fayton nan depatman Nòdès. Soti Fayton, misye te kòmanse ap jwe mizik nan lekòl li avèk zanmi li, e se la a, avèk tout pasyon ke l genyen pou sa ki rele gita la, misye te kòmanse ap deplase soti kite Fayton pou l antre nan lòt komin yo ki genyen nan zòn Nòdès la. E se konsa, misye ta pral vin entegre yon djaz ki rele Edjins Love, ki se premye, ke se la a misye pral kòmanse karyè pwofesyonèl li. Se nan Edjins Love e se premye djaz li tou, li pral kòmanse karyè pwofesyonèl li. Edjins Love se yon djaz ki te baze Tèrye Wouj, toujou nan depatman Nòdès, Tèrye Wouj ke anpil nan nou konnen la ankò, ki genyen awondisman li Trou du Nord. E se la misye kòmanse jwe, li pral fè pa de yon lòt djaz ki rele Olympia. Olympia se yon lòt djaz ankò ki baze Tèrye Wouj, kote ke misye t ap jwe. E se la misye pral fè chanjman sa a, li pral vin antre isi nan depatman Nò a pou l vin lekòl o Kap Ayisyen. Nan ane 2014 pou 2015, misye vin ap antre Okap pou jere kesyon lekòl li. Se la a li pral kòmanse entegre djaz ki genyen nan zòn sa a, nan depatman Nò a. Misye pral fè premye djaz li ki rele Fwajil ansanm avèk maestwo Michel-Ange. Michel-Ange anpil nan nou konnen la a ki se Mickey Mix ki genyen e sal repetisyon li e nan depatman sa a. Misye vin entegre fòmasyon mizikal ki rele Fwajil lan. Men sa pa t fè lon fe paske te genyen ti gwòy antre mizisyen e bon nou konnen detay yo deja, se pa mwen menm ki pral vin e di n sa k konn genyen dèfwa anndan djaz yo. Misye pral vin kite Fwajil l al fè yon lòt djaz ki rele Katèl Number One. Katèl Number One ki genyen ladann kòm chantè ki rele Tilen. Misye te kòmanse ap jwe avèk nèg yo, engawout avèk nèg yo, fè tout sa yo gen pou fè, tout moun ap di piti sa ki rele Estimond Lunique, tout moun ap di piti sa ki rele Estimond Lunique lan se yon jèn flannè ki genyen anpil kapasite, anpil moun ap pale de li. Konsa, misye pral kite Katèl Number One. Fòk mwen di n ke kòman misye fè kite Katèl Number One, se paske, sonje m te di nou, premye djaz misye te rele Edjins Love, ki te fèt Tèrye Wouj. Misye vin kwaze Okap avèk kèk zanmi l ki fè yon djaz ki rele Kontwòl la. Kòm Edjins Love se te premye djaz misye, misye vin kwaze avèk zanmi l yo la Okap ki fè yon lòt djaz ki rele Kontwòl la. Misye vin kite Katèl Number One epi li al entegre, li al jwenn zanmi l yo nan Kontwòl la. Te gen yon festival ki t ap fèt nan zòn Petitans, ke anpil nan nou konnen la a, pou fèt patwonal zòn sa a. Se la Maestro Reginald Mathieu te pral dekouvri talan sa a. ki se Estimon L'Unique. Estimon L'Unique t ap jwe gita nan Kontwòl la, jan m di n deja a. Pandan l ap jwe avèk djaz sa a ki rele Kontwòl la, Machete, anbyans tèt dwat te nan festival lan, Machete wè misye k ap jwe gita. Maestro di, Waw! Talan sa a, fòk mwen pran l pou m travay avè l. E se la a Maestro Reginald Machete te fè apèl a Estimon L'Unique pou vin entegre fòmasyon mizikal ki rele Anbyans Tèt Dwat. Se la misye pwal fè non sa a, ki se Eder Gita. Anpil nan nou pa t konnen se de misye n t ap pale, paske nou pa konn vrè non li. Eder Gita se Estimon L'Unique. Mèsi tout moun ki t ap gade ti pòdkas sa a. Mwen ba n randevou pou yon lòt pòdkas kote ke m pral pale n istwa de yon lòt atis. Yon jèn talan ke anpil nan nou kwaze souvan nan lari a, men nou pa janm konn vrè non li. Nou pa janm konn pakou li. Rete konekte n. Ede pran lari a! Woy! Cheri dou! Siwès! Ya non! Gason ekoute frè m! Men lari a! Atis mwen ki cheri bon ti bagay toutan! Sa se lari a!